Brezil se destinasyon final ou, nan pwochen jou yo ta renmen vin Brezil, oswa w apèn vin Brezil menm jan ansanm avè m, m gon konsèy ekstrèmman enpòtan pou ou kòm etan yon moun k ap viv Brezil. Si w gade videyo sa. Bonswa, bonjou, sa depan de a kilè w ap gad videyo sa. Nou se Ricky Haiti, nou se yon platfòm odyovizyèl ki la pou motive w, oryante w, enfòme w. Wi, enfòme w de tout aktyalite k ap fè anpil pale anpil ki konsène Ayisyen espesyalman lakay vwazen an nan Sendomeng e oryante w si ou menm ou vle vin Brezil oswa ou deja rive Brezil menm jan ansanm avè m. So, pran ti chèz ba w kwaze pye w, nou se je w kote pye w pa ka rive. Nan videyo jodi a nou pral ba w yon konsèy ekstrèmeman enpòtan si toutfwa ke ou fèk rive Brezil oswa w konte vin Brezil. Anote ke nou deja fè plizyè videyo deja. Nou fè videyo si toutfwa ke w Sendomeng ou ta renmen vin Brezil, ki mwayen ke w kapab fè. Si toutfwa ke w poko gad videyo sa, li disponib sou chanèl YouTube nou an. Gen moun ki di ke li pa disponib sou TikTok, li toujou la, se li w ap gad la. Men si toutfwa ke w pa ka wè l sou TikTok, al gade l sou chanèl YouTube la, epi pataje videyo sa. Nou fè videyo tou sou premye dokiman ke w sipoze fè kou w pile teritwa brezilyen an, ki se CPF. Nou fè lòt videyo tou kijan w kapab gen rezidans Brezil la. Jodi a nou pral ba w yon konsèy enpòtan. Toutfwa ke w toujou la, se paske w enterese avèk videyo sa. E konsèy mwen pou ou nan videyo sa se, rive Brezil, al lekòl. Ricky, poukisa w voye m lekòl? M pa konnen ki etid ke w deja fè kote kote ye a. Si w Ayiti, èske w fè yon etid inivèsitè, yon etid teknik, elatriye. Si w Sendomeng tou, èske sa ta rive fèt? Men si toutfwa ke ou fè yon etid inivèsitè an Ayiti oubyen Sendomeng, oubyen kèlkeswa kote kote ye a, ou vle vin Brezil, l ap enpòtan pou w kapab konvalide diplòm, lisans ke w deja genyen an pou w antre nan sistèm brezilyen an. E si toutfwa ke ou poko ale lekòl, lè m di lekòl, inivèsite oubyen fakilte, ou poko fè yon fakilte, oubyen ou poko fè yon etid teknik, ale. M pral ba w poukisa ke w sipoze ale. Poukisa mwen konseye nou pou ke nou kapab jere kesyon etid la? Aprè ke mwen divize l an 2 pilye. Si toutfwa ke w fè yon etid inivèsitè deja, gen opsyon pou ou. Ann pran egzanp, ou Ayiti oubyen ou Sendomeng, ou etidye syans enfimyè. Ok? Ou kapab rive isit lan, ou kapab konvalide diplòm ou oswa lisans ke w genyen an pou ke w kapab antre nan sistèm nan. Ou jwenn de konsè ansanm avèk yon inivèsite, yon lopital, pou ke si toutfwa gen bagay ke w sipoze pran kòm matyè, ou pran l pou w kapab antre nan sistèm nan. Ou fè yon nonb de tan detid pou w kapab ranfòse. Si toutfwa ke w potko fè etid menm, li pa fòseman pou ke w al fè yon etid inivèsitè. Isit lan kou teknik se sa k pa manke. E rezon prensipal ki fè ke mwen di w pou ke w ale fè yon etid, ke se teknik. Isit lan kou teknik se sa k pa manke. E li ekstrèmman enpòtan si toutfwa ke ou rive pou jwenn travay, byen si, paske fòk ou peye bil ou, fòk ou peye kay ou, fòk ou manje, sa ekstrèmman enpòtan. M ap fè yon videyo apa, jan ke m di a. Men an menm tan w ap travay, ou kapab al etidye nan nwit. Si w ap travay nan nwit, ou ka al etidye nan maten. Poukisa? Pou w ka sòti de salè minimòm lan, paske otomatikman ke w gon diplòm, ou gon diplòm ki di ke w fè yon kou teknik, ou pa nan salè minimòm ankò. La yo pral peye w sou pwofesyon w. Men youn nan avantaj ke w ap jwenn, se ke kou teknik sa yo, anpil ladan yo gratis. Lè m ap pale de kou teknik, m ap pale de renmen konn poze seramik, elektrisite, ou ta renmen jere pati elektrisite, konn koud, teknik nan resous imèn, elatriye. Gen anpil kou teknik ekstrèmman enpòtan. E lòt avantaj ki genyen nan al fè kou teknik lan, se ke majorite lekòl sa yo, se leta k ap jere yo. Transpò pa sou kont ou, paske ou gen yon ti kanè ke yo rechaje chak semèn pou ou. Donk, pou w vin lekòl, pa bezwen preokipe w sou mwayen de transpò. Paske gen yon kat ke w kapab pase pou ke w vin lekòl. E manje w pa sou kont ou. E lè nou pale de manje, nou pa pale de kantin toumalman non. N ap pale de ti bifè. Imajine w ke w ap etidye, ou pa peye anyen. Ou fè yon 6 mwa nan yon kou teknik, w ap etidye, ou pa peye. Yo ba w manje an bon eta. E transpò pa sou kont ou. Kisa w bezwen ankò? Di Ricky, kisa w bezwen ankò? Di m kisa ke w bezwen ankò? Donk, si w ap travay nan maten, w al travay nan maten, dan lapremidi, w al lekòl. Si w ap travay nan apremidi, w al travay, nan maten, w al lekòl. Ou jere sa pandan 6 mwa. Aprè w a ban m nouvèl. Pran 6 mwa nan kou teknik, ke se te enfòmatik, elatriye. Yo anpil, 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 anpil. W a ban m nouvèl. Jan ke w pral monte CV w, salè ke w pral ofri w, elatriye. W a ban m nouvèl. E e w a vin remèsye m. Li ekstrèmman enpòtan pou jwenn travay. M pral fè yon videyo espesyalman pou sa. Men m pa vle w neglije kesyon lekòl la. Paske anpil fwa, moun yo fè erè, yo rive, yo jwenn yon ti travay, yo fè dèzane nan ti travay sa. E yo pa ka reyalize anyen nan vi yo paske travay la pa pèmèt yo. Si entèlijamman, w ap travay, w ap aprann pou ke ou sòti nan yon salè minimòm, pou ke ou kapab, lè w sot la kounye a, ou kapab save pou fè envestisman, pou kouvri biznis ou. Brezil se youn nan peyi ki pi dous pou Ayisyen viv. Se Ricky ki di w sa. On mwa, kèlke semèn. Se sa ke m te gen pou ou nan videyo sa a. Nan pwochen videyo a, nou pral pale de kijan ou kapab jwenn travay, metòd ke ou kapab anplwaye pou w kapab jwenn travay. Nou se Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive, nou se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Si chanèl sa a fè sans pou ou, kontni nou yo fè sans pou ou, pataje l. Save li. Mete l nan favori. Kòmante, kite yon like, epi abòne. Se sèl e inik fason ke w kapab sipòte travay ke n ap fè a. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Bye bye. M renmen nou anpil.